Byenvini nan Gòl Ayiti Aktyalite. Atakan entènasyonal ayisyèn nan, Chredensky Joseph, ranpòte Sipè Koup la nan peyi Larisi. Grenadyè an patisipe nan final sa ki jwe ayè dimanch lan fas Lokomotiv, kote Zenith Sen Petersbourg genyen 3 gòl a 0. Chredensky Joseph ki te titilè pou rankont sa, te ouvè eskò a nan 49 èm minit. Seleksyon nasyonal ayisyèn lan kontinye sou bèl lanse li genyen depi lè Sébastien Migné pran tèt ekip lan sa gen yon lane. Grenadye yo kraze Aruba samdi 7 jen an 5 gòl a 0 avèk 5 bitè diferan. Danley Jean Jacques, Frandy Pierrot, Ruben Providence, Duckens Nazon ak Mondy Prunier pèmèt ekip ayisyèn lan konnen yon dizyèm viktwa sou 11 dènye match yo avèk 10 viktwa afile. Vedèt seleksyon nasyonal ayisyèn lan, Duckens Nazon ap rapwoche l de yon rekò istorik avèk Grenadye yo. Atakan 31 lane an enskri samdi pase an karantyèm gòl li avèk seleksyon ayisyèn lan. Jwè Kayserispor an ki te rantre nan match fas Aruba a, enskri yon gòl sou kou fran ki pèmèt li vin pi pre Emmanuel Sanon kòm jwè ki fè plis gòl sou koulè seleksyon nasyonal lan. Pou kounya, Duckens Nazon rete sèlman 7 gòl pou egale rekò sa. Twazyèm jounen nevyèm edisyon Koup Lipofou an jwe samdi 7 jen 2025 lan nan Gymnasium Haïti Chérie nan Dèlma 75. Pou jounen sa, ADJ FC genyen Chelsea FC 5 4, Santos FC fè match nil 2 2 kont AFC Delma epi FC Capa bat Flambeau AC 4 gòl a 3. Richie Adams, Olivier Jean Jacques Muscadin ak David Etienne se kèk pami jwè ki te briye nan okazyon twazyèm jounen Lipofou an. Cristiano Ronaldo avèk Pòtigal ranpòte yon dezyèm fwa Lig dè Nasyon an. Seleçao an genyen ayè dimanch lan ekip nasyonal espanyòl lan aprè seyans chout penalite 5 gòl a 3. Aprè tan règlemantè yo te fini nil 2 2. Cristiano Ronaldo ki genyen 40 lane te pèmèt Pòtigè yo egalize pou mennen match lan nan pwolongasyon. Ansyen mitan teren fransè an, Patrick Vieira renouvle kontra li kòm antrenè ekip Genoa jiska 2027. Alòske rimè yo te fè kwè li ta pral ranplase Simone Inzaghi nan Inter Milan, antrenè fransè 48 lane an pwolonje kontra l ak Genoa pou 2 sezon anplis. Patrick Vieira ap antrene klèb italyen an depi novanm pase. Mèsi pou ekout ou, n ap kwaze nan yon pwochen nimewo.